Kèlkeswa koulè po w, relijyon w, ras ou, lang ou pale, kote w rete, elatriye, ou ka trape VIH sida nan yon bat je. Prevansyon se pi gwo zam pou bare wout enfeksyon sa a pou l pa antre sou ou. PrEP, pwofilaksi pre-ekspozisyon, se pami pi bon metòd prevansyon kont VIH sida ki egziste. Li fè prèv li deja nan anpil peyi. PrEP gratis epi disponib tout kote nan peyi Dayiti. Tout moun ki nan relasyon seksyèl dwe pwoteje tèt yo kont enfeksyon, sitou VIH. Tout kretyen vivan konsène. PrEP se yon bon metòd prevansyon pou sa. Yon ti grenn chak jou e pou poze. Al wè doktè oswa enfimyè nan sant sante oubyen lopital ki pi pre w la pou konn si w kalifye pou pran PrEP. Jwi lavi w san kè sote ak PrEP. Si w bezwen plis enfòmasyon sou PrEP, rele gratis nan 83 38.